Donk garanti fòmèl gang n ap kraze. Gang n ap kraze. Ba Latibonit la. Bon, nou konnen Ba Latibonit la te toujou yon zòn ki gen yon ensekirite galopant, dan la mezi nou ka konstate ki t ap grandi. Men, antanke otorite responsab, nou ka konstate ke depi yon bon bout tan, nou di yo fè yon ti kanpe halte la, menm si nou ka konprann ke lè w ap goumen a teworis, y ap toujou bay de frap kòmando. Men antanke responsab, antanke chèf de la poursuite, nou fè nou devwa pou n akonpanye PNH la k ap fè anpil efò pou reouvè komisarya ki te sou kontwòl, bon, m ta ka di pa totalman sou kontwòl bandi, paske bandi yo pa te mèje ladan yo, te ou reouvè komisarya kote ke bandi yo te kontwole espas yo, epi pèmèt sikilasyon reprann dan plizyè atè, don Lyankou, e pèmèt sikilasyon posib antre moun Ti Rivyè, moun Lyankou, moun Senmak, etsetera. E se nan faz sa a ke nou ye, e nan, m ta ka di, a se pwen, nou menm nou ta vle mande popilasyon an pou li vijilan, pou li veyatif e pou l pote kole, pou l kolabore dan tout sans, sitou nan bay enfòmasyon, paske nou konnen yo toujou di ke youn nan gwo pouvwa ki genyen se lenfòmasyon, enfòmasyon se pouvwa, otomatikman yo bay enfòmasyon, fòs de lòd yo menm y ap ka kontinye aji, y ap ka pwogrese jiskaske objektif ke yo fikse tèt yo a. Objektif ke tout responsab nan peyi a ta dwe fikse tèt yo. Objektif nou fikse tèt nou. Objektif popilasyon fikse tèt li a ki se konbat ensekirite, mete gang yo hors d'état de nuire pou ke moun yo jwenn kado sa a nan nouvèl an, kado Nwèl la, nan nouvèl an, nan 2025 la pou ke nou jwenn yon Latibonit, yon ba Latibonit san gang. E se sa lobjektif. Malgre prezans fòs lòd yo nan zòn nan, men sa pa anpeche bandi yo atake kanmenm. Kounye a, ki nouvèl dispozisyon ki pran pou sa pa rive ankò? Sa ou ka toujou rive paske nou konnen lè animal trake, l ap toujou chèche tout fòmil pou l met tèt li deyò. E dayè, nou konprann ke lapolis ap entèvni nan yon ansanm de atè ki te okipe totalman, e lè ke ou refoule oubyen deloje, ap toujou genyen ki bezwen met tèt yo deyò, lè y ap bezwen met tèt yo deyò, yo ka toujou fè, toujou fè de entèvansyon. Sepandan, nou espere ke fòs de lòd yo, y ap mete yo a la wotè epi y ap pran le dispozisyon ki nesesè pou pèmèt ke yo kontoune yo chak fwa yo ta gen pou fè sa, ann atandan ke yo frape e deloje e demantle. Aprè anons Leta fè konnen ke otorite yo fè konnen ke Ti Rivyè Latibonit sou kontwòl, gang yo tiye plis pase 20 moun, daprè enfòmasyon yo. E antanke CG komisè gouvènman, kòman w santi w? E m ap pral di w yon bagay ki rive. Gen jeu de mots, fòk moun yo sispann fè jeu de mots. Ou gen yon komisarya ki te abandone depi plis ke 2 zan, prèske 2 zan, 25 janvye ta pral fè 2 zan. E pou le prezan moman, li gen prezans polisyè nan komisarya, gen prezans polisyè nan Ti Rivyè Latibonit. Moun Ti Rivyè Latibonit pa t ka pran, gen de vwa yo pa t ka pran pou yo sòti, aktyèlman yo sòti. Gen de moun ki ka vakye avèk okipasyon yo. E sesi se pa sou kontwòl gang yo, menm si te gen moun ki te toujou ka vakye, gen de moun ki te oblije e obeyi avèk, m ta ka di kapris oubyen sou presyon, yo te obeyi. Wi, e ou pale de yon ventèn de mò jiska mentnan, bon, sa se enfòmasyon ke ou genyen. Mwen menm, enfòmasyon pa m ke m dispoze, genyen 10 moun ki mouri, gen 5 gason, 3 fanm, 2 fiyèt. E 2 fi, yon fiyèt e yon fi. E se sa ke nou gen kòm enfòmasyon. E bon, m pa konnen, ka toujou gen lòt ke nou pako genyen. Men jiskaske swa ke nou jwenn yon otorite konstitye ki konstate epi ban nou de done, oubyen de moun menm pèsonèlman ki gen moun ki gen pèt la ki fèt nan fanmi l e ki revele nou e ki ban nou de enfòmasyon sou non, laj, etsetera, lè sa n ap toujou akwoche avèk done ke nou gen yo. Dotanplis nou konnen ke komin Ti Rivyè Latibonit pa gen ankenn jij ki prezan ladan l, te gen yon sèl jij ki prezan, li anlve. E jiska mentnan li nan men ravisè yo e pa genyen majistra tou, majistra kominal la li pa janm Ti Rivyè menm si li toujou rete yon otorite konstitye men li pa sur plas ki fè ke gen de done se avèk moun ki viktim yo se avè yo n ap verifye yo paske nou gen de enfòmasyon nou p ap janm ka genyen pèsonèlman nou p ap ka jwenn li pa pèsòn pa le biais d'une personne autorisée. E m ap redi, m ap redi l ankò, se travay lapolis ap travay, jodi a fè 7 jou depi lapolis rantre nan Ti Rivyè Latibonit, fò n dakò ke gen de, li pa t ap ka kouvri, yo pa t ap ka gentan kouvri tout atè yo. Nou moun yo bezwen kolabore pou bay enfòmasyon, pou bay kote kachè bandi yo ye, etsetera, epi bay kote yo ye pou ke lapolis deloje yo. Menm si gen de zòn ki trè koni, pa bliye tou yo menm tou, y ap mete de pyèj e il revient à fòs de lòd yo pou yo anvizaje de mwayen pou yo kontoune obstak yo jiskaske yo antre nan fyèf yo pou deloje yo oubyen demantle yo. CG, èske gen garanti gang nan ap kraze? Ou di mwen dezyèm bagay la, èske ou panse ke mesye yo an difikilte gang nan? Anyen pap anpeche l kraze. E se paske yo trake ki fè y ap, ki fè ou wè yo kòmanse gen plenyen. Yo trake, ki fè yo kòmanse gen plenyen. Paske yo te gen, yo te gen, yo te gen otorite sou tout yon ansanm despas, yo limite. Enben yo trake. Gang nan ap kraze. E nou menm tou fò n bay tèt nou objektif pou gang nan kraze. Paske se tout moun k ap viktim de li. Nou pap ka viv avè l, nou pa gen pratik sa. Donk garanti fòmèl gang nan ap kraze. Gang nan ap kraze. CG, èske w pa panse pa rapò avèk aksyon gang yo ap poze, sa ka koz ke popilasyon an still ap rekile nan Petite Rivière? Wi, nou konstate sa, men sepandan se trè movè. Se trè movè, paske fòs de lòd yo ki vini la yo, yo pa moun nan zòn nan, yo p ap toujou gen enfòmasyon yo, fòk gen moun ki pou ba yo enfòmasyon yo, paske yo menm yo pa gen bagèt majik, yo pa gen syans enfiz, yo p ap ka rive tout kote. Fòk gen moun ki pou ba yo enfòmasyon, fòk gen moun ki pou akonpanye yo. Gen moun ki ap akonpanye, gen moun ki kanpe. Gen moun ki kanpe ki denonse bouwo yo. Yo pa ka toujou fè yo konplis, paske si gang nan te la, yo te rete sou kontwòl li, yo t ap fonksyone avè l, enben lapolis vini, fòk yo fè lapolis konfyans pou yo bay lapolis enfòmasyon pou yo ka travay. Nou menm antanke responsab de jistis pou lapolis, lè l trake, lè l arete pou l mennen ban nou, epi nou menm pou yo reponn avèk zak ke yo komèt. 7 jou fòs lòd yo te nan komin Ti Rivyè Latibonit, ou menm tou ou te prezan CG, ki bilan? Bilan klè, polisye yo nan komisarya Ti Rivyè Latibonit, espas yo gang ap demantle, deloje, e nan centre ville la. Mentenan, n ap avanse, y ap avanse. Konbyen gang ki deja jwenn arestasyon oubyen ki deja jwenn lanmò yo? Yo pako mennen ban mwen, lè yo mennen ban mwen, y a di m. E pou lanmò tou, m pako gen otorite ki konstate, ki pote pwosè vèbal ban mwen, m pa ka kwè nan bagay moun ap di e nan sa m pa wè a je m. CG, gen plizyè voice nou tande nan lari a k ap sikile, ki site non w kòm moun ki ta konplis avèk bandi. Kòman w ka reponn ak sa? M p ap tande yo, m pa bezwen tande yo, paske m p ap distrè nan charabya. Gang nan ap kraze. CG, bay yon mo de soulajman avèk moun yo ki kite lakay yo, ki fè kwè se lapolis ki vin anmède gang yo t ap viv byen alèz avèk yo, ki vin mete yo dan latouman. Bay yon mo avèk. Depi w tande yon diskou konsa, se yon alye gang. CG, n ap kite Petite Rivière. Depi w tande sa, se yon alye gang. Lapolis pa ka vin nwi yo. Kòman li t ap nwi gang yo? Pandansetan gang yo t ap vyole yo, t ap teworize yo tout jounen, ap rele anmwe, yo ap rele pa gen fò, pa gen lapolis, pa gen otorite, etsetera. Depi w wè yon moun gen yon diskou konsa, se yon alye gang li ye. CG, nou bay garanti ke gang nan ap kraze. Gang nan ap kraze. CG, kisa w ka di sou sa k sot pase o nivo Monwi tou dènyèman? Enben wi, bon, m panse ke m entèvni sou kesyon sa a deja. E nou fè anpil efò nan kad konfli sa a ki anwo a. Se yon konfli ki a baz seryèl e pou le prezan moman k ap chanje de nati. Ebyen, tout premyè fason m te abòde l nan moman yo, nan premye moman yo, paske m te kwè ke gen yon posiblite pou n te rezoud li amyableman. Men lè kounye a l kòmanse gen vyolans ame, e moun ap tire sou machin, fè yo fè aksidan, moun ap mouri, lè sa a, li kesyon kounye a se moun k ap komèt de enfraksyon. E nou konnen, depi moun ap komèt enfraksyon, komisè gouvènman an gen yon sèl bagay pou l fè, se mete laksyon piblik an mouvman. Kòman bilan ye? E mete laksyon piblik an mouvman, pou l mete laksyon piblik an mouvman, fòk e moun ki viktim yo, yo aprann vin denonse bouwo yo. E ke nou konnen misyon lapolis se pwoteje ak sèvi. Li gen pou l entèvni lè gen flagrans, e se lapolis ki pou entèvni epi men trennen yo pa devan lajistis pou y al reponn kesyon jij yo pou koz yo komèt, oubyen enfraksyon yo komèt, oubyen tò yo komèt, e m ta ka di prejidisyableman a la sosyete. Kòman bilan ye pou le moman? Ou pale m de ki bilan? Bilan sa k pase o nivo Monwi a. Jiska mentnan mwen m pa ko gen resevwa yon pwosè vèbal de jij de pè, ou konnen travay jij de pè yo se oksilyè de la jistis, la oksilyè di komisè di gouvèneman, la komisè gouvènman an pa li pa prezan, se jij de pè yo ki gen pou enstrimante epi soumèt rapò yo bay. M ap redi l ankò, mwen p ap repete sa moun di. Mwen genyen pou m aji atravè pou m repete sa m genyen kòm ak ki nan men m, done ke m genyen. M pa gen done, m pa ka repete. Sepandan, li evidan ke gen yon aksyon kriminèl ki fèt, e se de enfraksyon a la lwa penal, gen de endividi ki tire sou yon ti otobis, moun mouri, moun blese, ebyen, li kesyon pou ke moun ki viktim yo pote plent e pou ke swivi ka fèt, pou pwosedi jidisyè yo anklannche, pou moun ki otè, ko-otè, konplis de tout zak sa yo, yo reponn kesyon lajistis. Yon mesaj pou popilasyon Ri Latibonit la. Se pou yo kolabore ak lapolis. Lapolis vin la, yo ka konstate ke san dòmi, depi yo rele yo, yo vini, ba yo enfòmasyon, pote kole, konnen se pou yo yo vin travay, Yo pa gen pou yo pè yo, pa kouri pou yo. Lè w ap kouri, ou ka fè yo sispèk ou, ou ka vin pase kòm yon sispèk, tout yon ansanm de bagay ka rive. Responsab ki la a, li byen, responsab ki la yo, y ap byen kontan akeyi moun yo, y ap byen kontan resevwa yo, pou yo pale avè yo, pou yo ba yo enfòmasyon, paske yo vin travay pou yo, e se avèk yo pou yo travay pou rezilta a ka jwenn. Mèsi. Ayibobo.